Ann Ayiti, absidite pa yon fiksyon. Absidite se lavi nou toulejou. Absidite se tankou yon sèn nan pyès teyat Godo. Godo se yon pyès teyat ki ekri pa Samuel Beckett, yon novelis irlandè ki ekri teyat absidite. E mwen pral mete l nan kontèks pèp ayisyen an. Avan m mete l nan kontèks pèp ayisyen an pou w byen konprann li, mwen pral fè yon rezime sou pyès teyat. Alò pyès teyat la rele An atandan Godo oubyen N ap tann Godo. Godo, An atandan Godo, reprezante konsa. Nan mitan yon dezè, anba yon ti pyebwa, de mesye, yonn rele Vladimi avèk Estregon, ap pale antre yo. Vladimi gen yon soulye nan pye l, l ap eseye retire mete. Pandan l ap eseye retire mete, y ap fè yon pakèt konvèsasyon. Nan mitan konvèsasyon an, yo goumen, yo kontan, yo pale, yo rekonsilye. Pandan yo chita, y ap tann yon mesye ki rele Godo. Godo y ap tann nan, yo pa konnen ak kisa Godo sanble, yo pa konnen kilè Godo ap vini, yo pa konnen si Godo te pase deja, yo ap tann Godo. E Godo sa, li pa ba yo okenn endis de kilè l ap rive. Pandan y ap tann Godo konsa, yo wè de mesye ap vini de lwen. Yo kontan, yo di wi, men Godo m ap tann nan. Pandan de mesye yo rive, yo remake se yon pwopriyetè avèk yon esklav. Yo avanse sou mesye a ki gen esklav la. Esklav la li mare avèk yon kòd. Li di, bonjou mesye Godo. Mesye a etone, mesye a di non, kòman nou fè rele m Godo? Mwen pa rele Godo, mwen rele Pozo. Mwen se Pozo. Mesye a mande yo, poukisa nou rele m Godo? Mesye yo di wi, paske n ap tann yon mesye ki rele Godo. Ebyen, nan konvèsasyon avèk Pozo e esklav Pozo a rele Louki, Pozo toujou gon yon kòd nan men l ki mare nan kou Louki e l ap fè Louki pase yon pakèt mizè. Pandan y ap pale, y ap pale, y ap dyaloge antre yo, y ap bay blag antre yo, yo vin rantre nan konvèsasyon avèk Pozo, avèk Louki. Tan ap pase, tan ap pase, ebyen, Pozo deside ale. Li di Vladimi avèk Estregon ke nou prale. Vladimi avèk Estregon toujou rete ap tann Godo pandan ke Pozo avèk Louki yo menm yo deside ale, yo kite Vladimi avèk Estregon ap tann. Pandan Vladimi ak Estregon ap tann, Vladimi vin enpasyan, Vladimi di Estregon ann ale. E pandan Vladimi pral ale avèk Estregon, gen yon timoun ki parèt ki di Vladimi ak Estregon, Godo n ap tann nan p ap vini jodi a, l ap vini demen. Epi sèn nan fini. Dezyèm sèn nan vin repete menm bagay yo. Menm jou a, Vladimi avèk Estregon vin nan menm andwa a ap tann yo repete menm bagay yo, menm pawòl yo, menm sèn yo, menm reyaksyon yo. Ankò, Louki avèk Pozo vin pase, epi tan ap pase. Apre, lè solèy fin kouche, timoun nan parèt ankò pou l di, Godo p ap vini jodi a, Godo ap vini demen. Sa se rezime sèn pyès teyat Godo a. Nou pral mete l nan reyalite pèp ayisyen an pou w byen konprann pyès teyat sa. Alò, imaj sa yo m mete a pral byen dekri pèp ayisyen an. Ann Ayiti, nou toujou ap tann yon moun, yon mirak pou fèt nan lavi nou. Swa n ap tann yon prezidan, yon gouvènman, yon kominote entènasyonal, yon Bondye, yon dyaspora ki pou vin wete nou nan sa nou ye. Chak jou nou leve ak espwa, men anyen pa janm chanje pou pèp ayisyen. Nou vin tounen Vladimi ak Estregon, yon pèp k ap tann Godo, Godo pa janm rive. Chak 5 an, nan ka pa nou, chak 2, 3 zan oubyen chak 1 an, chak kèlke mwa, nou chanje prezidan. E prezidan sa yo pwomèt nou ap gen kouran, ap gen manje, ap gen edikasyon, ap gen lopital, sekirite ap vini. Sekirite sou wout, nou pa bezwen dezespere. Sekirite ap vini. Nad marinad, anyen pa janm chanje. Pou sa k kretyen yo, nou tann Bondye. Pou sa k vodouyizan yo, nou tann lwa. Pou sa k mason yo, nou tann gran achitèk de linivè a. Anyen pa janm chanje. Pandan n ap tann pou mirak fèt, timoun nou yo toujou grangou, wout nou yo vin pi mal, ensekirite a vin pi mal, plis n ap tann se plis peyi a ap efondre nan kawo, nan mizè. Bondye tounen godo pèp la, oubyen politisyen pèp la ap tann nan ki p ap janm rive vre. Ayisyen toujou di Bondye konn sa l ap fè a. Sa s on pawòl ki gen lafwa, men an reyalite se lafwa sa ki fè nou pa janm leve kanpe, paske nou toujou kwè gen yon moun k ap vin wete nou nan salmanaza ke nou ye a. Timoun sa ki toujou vini chak fen lannuit reprezante politisyen k ap ba nou bèl pawòl chak 5 an, k ap di godo ap vini demen ki p ap janm vini vre. Yo fè nou gon fo espwa ke bagay yo ap chanje, men anyen pa janm chanje. Godo sa p ap janm vini. M ap poze nou yon kesyon, e si godo sa pa janm vini? E si se nou menm ki godo pwòp tèt nou? E si chanjman sa p ap sot nan syèl, p ap sot nan kominote entènasyonal, p ap sot kay blan ameriken, chanjman sa n ap tann nan? E si se nou ki godo a? E si se nou ki Bondye ki pral deside sa nou vle pou tèt nou pou chanje? E si se nou ki godo a? Chanjman an p ap sot nan syèl. Chanjman an ap sot nan aksyon ke n ap poze, nan zak ke n ap fè toulejou. Se nou ki godo tèt nou, se nou ki pou wete nou nan sa nou ye a. Yon pèp ki sove tèt li, se pa yon pèp k ap tann, se yon pèp ki leve kanpe. Ban m di sa ankò. Yon pèp ki sove tèt li, se pa yon pèp k ap tann dyaspora, Bondye, gouvènman, kominote entènasyonal. Se yon pèp ki leve kanpe. Pataje videyo sa tout kote pou fè nou pran konsyans, pou nou pa tann godo ap vini pou se nou ki chanje tèt nou. Si w renmen jan de videyo m yo, pataje, kòmante.